Ok, pou trase yon sousi senp san ke w pap fè yon gran makiyaj, w ap bezwen gen yon kreyon konsa de koulè, youn mawon, youn nwa. W ap bezwen gen yon bwòs konsa, gen de modèl bwòs ou kapab gen youn ladan yo. W ap bezwen gen yon pense w konsa, avèk yon baz koulè po w, si w pap fè gran makiyaj. Si w ap fè gran makiyaj, w ap bezwen gen yon korektif w konsa. Koulè mawon an pou pase sou do sousi an isi, koulè blanch lan pou pase anba sousi an, ok. Ok, premye bagay w ap fè, w ap bwose sousi w konsa nan fòm li, ok. Epi w vini avèk kreyon nwa an, nou wè sa m ap fè, m pase l deyò sousi a. Kreyon nwa an. Ok, kounye a m vini avèk pati mawon an, m ap ranpli pa anndan yo. Menm si w ta wè w fè sousi a yo pa egal, se sa k ap pral ba ou l nan nivo ke w ap bezwen l lan. Epi sousi an pa dwe twò. Wi, sousi an pa dwe twò nwa tou. Nou wè m vin a bwòs lan la, m ap bwose l, m ap bwose l. Ok. Epi pandan w ap bwose sousi an, fè ti sòti devan la konsa. Pa rive l sou do nen w non, rive l la devan la konsa pou l ka parèt natirèl. Wi, li parèt natirèl. Nou wè li? Lè w bwose l konsa, yo kite yon ti efè kòmsi pal devan epi nan mitan yo vin fonse ata dèyè a. Li parèt yon sousi natirèl. Men lè devan an deja fonse rive jis dèyè a, timoun, m p ap ba w manti, ou fè yon grimas. Ok, mwen vini a koulè blanch lan avan, tankou m te di nou an. Ok, ou fin trase l byen dwat, kounye a ou vin avèk eponj ou. Yo rele sa esponj a. Ok mes amours, nou wè diferans lan antre sousi sa avèk sa? M gentan fè anba sa, m poko fè anba sa. E sak fè yo rele l correctivo, koreksyon. Kounye a ann ale pou koulè mawon an, sa ke m te di n ap pase anlè sousi a. Pa bliye ti pwent sa dwe afile, si w wè l pa afile w vini a menm koulè korektif ou an fè sa. Ok kounya m pral fini ti tèt mekòp lan m ap retounen. Ok repons mwen se te pou Sandy, gen anpil moun ki konn mande m pa konn gen tan pou m reponn, men mwen tou fè videyo sa m espere ke li ede anpil moun, lè nou eseye fè sousi an, tag m ak Shelo pou m kapab wè rezilta a pou m like videyo an, pou m kòmante pou m felisite nou ok mes amours, epi kepi sa yo nou gen yo disponib ou menm ki ta renmen genyen, pa bliye ekri m ak Shelo nan nimewo WhatsApp ki nan deskripsyon an. Kèlkeswa kote w ye Brezil la w ap kapab jwenn li ok mes amours m renmen nou anpil m espere videyo sa ede anpil moun aprann kòman ke w ka trase sousi. Ciao!